bay yo, se nèg sa yo y al jwenn, e taks sa yo pèmèt ke yo gen gwo biznis, ponp gaz nan lòt peyi yo, tandi ke an Ayiti, yo pa bay sa valè, men nou toujou ap atann ke pou envestisè kite lòt peyi yo pou vin an Ayiti, pou vin envesti nan peyi a. Tandi ke lè w ap tande konbyen kay dè senatè, dè depite, ansyen prezidan, ansyen minis ap genyen nan lòt peyi ke peyi sa yo, aprè tout rechèch yo fè, yo moutre se yo menm ki gen jistis, lajistis lakay yo ki ajou, e ke nou kapab di yo kòmanse demantle nèg sa yo e menm sezi byen yo. Men kòb sa yo, kot yo fè yo? Nan peyi Dayiti. Ann gade kijan nèg yo pa vle sibvansyone lekòl, kijan nèg yo pa vle sibvansyone liv, epi nèg yo ap bay senatè 100 000 dola us pou nòmalman bay minis yo nòmalman dechaj Thomas Dempsey. Paske sa k fè nou di menm kòb sa a se li menm ki kite peyi Dayiti, ò nou di peyi Dayiti pa gen travay, ò n ap pale de kesyon ensekirite, n ap pale de materyèl lapolis pa genyen, n ap pale de ponp gaz ki ensifizan, n ap pale de lekòl ki pa ka ouvè pòt yo e pwofesè ki pa nòmalman ka touche. Epi kòb pèp sa menm ap kite peyi a pou al fè gwo bilding, otèl, gwo magazen nan lòt peyi, ponp gaz menm ap fè pale de yo nan lòt peyi sa yo, tandike nou menm nou toujou gen ratman kesyon karbiran, kote nou toujou gen pwoblèm gaz nan peyi a. E jodi a, lè w ap gade konbyen senatè ki gen gwo biznis, konbyen ponp gaz yo genyen nan lòt peyi yo, ou ta di ponp gaz sa yo ta nan peyi Dayiti, totalman, ou t ap wè kisa k t ap fèt. 100 000 dola us pou bay yon minis, yon premye minis dechaj, se pa yon mens afè mesye dam. Kòb sa yo al fè gwo byen nan lòt peyi tandike Ò, kote yo pran yo, kote yo pran yo, se nan kès leta a yo pran yo, se nan koleksyon dwàn yo, se alèd de taks popilasyon an li menm l ap peye yo, se la yo pran yo pou pèmèt aske yo al regle, olye yo regle zafè pèp la, yo regle zafè pèsonèl yo avèk yo. Se pa, e sa kontinye Thomas Kerlin, pou n di, èske gen nèg la, paske m t ap tande, sitou gouvèneman sa k la a, konbyen, daprè enfòmasyon, konbyen nèg sa yo genyen e konbyen tou yo kòmanse fè moun bati yon seri de bilding sou non lòt moun pou pèmèt aske yo pa sispèk yo. Tout moun sa yo, yo ta dwe gen kesyon pou yo ta reponn devan lajistis. Men, ki jistis? Nan ki peyi? Paske nou menm nou se yon peyi espesyal ke nou ye. N ap fè peyi. Se lè nou menm nou deside pran konsyans nou. Nou ta dwe fè peyi, se pa nan kondisyon ke otorite nou yo, se pa nan eta konsyans sa ke otorite nou yo pa genyen la. Paske moun k ap fè peyi yo, moun k ap panse peyi yo, jodi a, m fouti pou anpil moun k ap eseye kritike Luis Abinader. Men Luis Abinader pa gen anyen pou l wè avèk povrete Ayiti non. Non, sa ta dwe frete ògèy otorite nou yo wi, pou n kite pèp nou, pou n travay pou pèp nou, pou pèp nou rete lakay li. Men jodi a, ki sa k fèt pou resevwa migran ayisyen yo? Ki sa k di? Sa vle di, tout sa k parèt, Thomas Gelin, egzakteman, tout sa k fèt, nou konsyan de sa. Tout sa k ap di, dirijan nou yo, otorite nou yo, yo konsyan de sa. Sa vle di, yo pa gen anyen, anyen, absoliman ryen pou yo wè avèk vi pèp la, avèk tretman pèp sa an Ayiti. Si nou menm an Ayiti, nou pa trete pèp nou byen, kòman nou pral konprann pou etranje a li menm, li trete nou byen? Se vre anpil moun ap di Luis Abinader se rasism, Luis Abinader. Men se kisa lè Ayisyen yo antre a, kisa yo pral pote lakay yo? Kisa yo menm yo pral fè? Se vre m konnen gen moun ki gen viza, ki tretman yo, men kisa nou menm antanke dirijan dabò nan peyi pa nou an nou fè? Nou plis Paske sa dwe yon egzanp pou tout moun. Lè non yo ap site, paske m te di sa Thomas Kerlin, m te di nan dosye site non, nan dosye mete non moun oubyen sanksyone moun k ap finanse bandi, lè gen nòt ki te soti pou te di non, yo p ap site non yo, men m te gen, m te enkyè, m te di kòman yo pral fè konnen moun yo si yo pa mete non yo sou tab la pou tout moun ki nan popilasyon ayisyèn nan pou yo wè men ki moun ki abitye bay a bandi yo, ki konn finanse bandi yo zam, ki konn finanse yo minisyon, ki konn finanse yo ekonomikman pou pèmèt aske yo menm yo rete an vi. E jodi a, kisa nou menm nou ta dwe, èske nou ta dwe kite moman sa yo, tout bagay sa yo pase antanke pèp ayisyen ki t ap tann sa nan men jistis ayisyèn nan, men ki pa rive fèt, e nou menm kisa n ap tann, kisa n ap fè avèk tout moun sa yo ke yo sible kòm moun ki mete nou kote n ye la, kisa nou menm nou pral fè? Thomas James, ann gade ansanm, èske n ka di tou nèg Kanada, keswa minis Etazini, keswa minis, premye minis, prezidan, ansyen minis, pou sa yo kontinye ap repwoche yo a, èske n ka di sa entènasyonal la kontinye ap, nèg entènasyonal la kontinye ap repwoche yo a, èske leta peyi nou te okouran ke nèg sa yo te tout nèg sa yo Thomas James li ye? Èske yo te nòmalman te konn konnen tout sa nèg yo t ap mennen? Èske se pa kesyon kase fèy kouvri sa k t ap fèt? Wi, wi, wi. Aprè konbyen minis nan gouvèneman sa a ke entènasyonal la mete nòt deyò pou di men ki tip de moun moun sa yo ye? E malgre sa, premye minis peyi a pa janm destabilize nèg sa yo. Ann di yon bagay Thomas Kerlin. Ou wè, genyen Etazini, anpil fwa nou di se pa eleksyon k fèt, se seleksyon, se sa ameriken vle a, se li menm ke l ban nou. Men pa bliye ameriken an, li gon kote l vle mennen. Ann pran egzanp Guy Philippe, ki petèt anpil moun t ap, ki t ap di bon Guy Philippe t ap travay pou ameriken, t ap fè yon seri de bagay. Men, lè pou yo te vin pran l lan, yo te annik desann Ayiti, yo vin pran l. Anpil moun te tire pye, men bon, petèt m pa konnen. E se trete yo, se akò yo k siyen an ki pèmèt sa. Menm jan. E prèske pou menm bagay ke yo t ap repwoche Guy Philippe la, se prèske parèy. Pandansetan, anpil moun konnen ke, anpil moun ap di ke Guy Philippe li menm, li t ap travay pou ameriken. Ann ale pli lwen pou n di, bon, si toutfwa Guy Philippe li menm li te pase konsa, fòk yon moun ki swadizan di, swa ameriken k mete w, bon m pa konnen nan ki fason ou travay pou yo, fòk ou menm, ak ki enterè, men fòk ou menm tou ou konnen ke lè ameriken, lè ou travay pou ameriken an, lè ameriken an enpoze w yon bagay, swa kont peyi w lan, ban m di l konsa Thomas Kerlin, atann ke yo menm, paske kisa y ap pwone, y ap pwone demokrasi, y ap pwone libète dekspresyon, dwa de lòm, tou sa. Men, lè yo pran w pou yon bagay, pa egzanp, pou enplike nan yon seri de bagay pou detwi pwòp peyi w, yo gon kote y ap mennen w. Egzakteman. Yo gon kote y ap woule w, pe enpòt jan sa ye, menm si se Ayisyen ki isit, ki an Ayiti la, e menm si se Ayisyen ki aletranje. M pral ba w yon egzanp. Yon Ayisyen, bon, ki sitizen, ki pe enpòt, kòm m kapab di, wòl li ta kapab jwe nan Ozetazini. Lè w gade w wè moun sa a, tout sa l fè se Ozetazini, e li genyen tout afè l la. Men pa bliye ke moman ou Ameriken di li sa w te genyen nan men w lan, li fin pran l lan, asireman li genyen pou l rejte w. E lè l ap rejte w la, l ap fè tout moun wè ke li rejte w, li pa bezwen w, paske ke w t ap travay pou li, misyon w lan gen pou l fini pou li, paske l gon kote l soti avè w, e l gon kote l vle mennen w. Men ou pa ka di l ap travay, bon, ann pran egzanp, konbyen nan nèg, pa egzanp, konbyen, se di yo di ke Guy Philippe t ap travay pou ameriken, men Guy Philippe pa janm di l t ap travay pou ameriken. Bon. Se anpil nèg la, se pa travay yo p ap travay pou nèg yo, men yo pa ba yo pouvwa sa pou yo di ke y ap travay pou ameriken, ke y ap travay pou kanadyen. Men sa, se nan aksyon yo. Se nan aksyon yo. Se nan aksyon yo. Kounye a la, men kisa m vle fè n konprann. Si tout fwa, nou konnen ameriken an li menm, li gen anpil estrateji pou l itilize, e s on pèp ki vrèman, ki gen anpil estrateji nan kesyon peyi oubyen swa demobilize oubyen kreye enstabilite nan peyi, nan peyi, nan pwòp peyi yo. Enstabilite nan lòt peyi. Wi, egzakteman. Men kounye a la, atann ke yo menm ki la pou founi w dè, ki la pou founi w dè materyèl, dè minisyon, dè zam pou kreye swa ensekirite nan peyi w lan, swa yo pase pa ou menm pou pase pa moun ki pi ba yo, asireman yo pa t ap gade w konsa. Egzakteman. Yo p ap gade w konsa paske kote lè w fin fè tout sa yo bezwen w fè a, ou gentan fin fè l, ou gen yon moman ou pral rive, ou p ap ka kontinye. Ou p ap ka kontinye avèk sa ke ou menm w ap fè a, yo menm yo pral kòmanse met. Se pa paske ameriken pa t konnen ke anpil nèg nan koripsyon, anpil nèg. Men, yo menm yo kòmanse fè l lakay yo. Yo kòmanse fè l lakay yo pou di moun sa yo m pa bezwen yo. Ò, petèt ou menm ou te ka etone. Paske mwen menm lè yo t ap mete non deyò, yo te mete non Joseph Lambert, e Youri Latortue, m te di, a, wi, m te di, a, si nèg sa yo pa mete non Martelly, sèke la a gon bagay Ki kache. Ki kache. Bon, gen, bagay la gen pou yon bi ke yo fè l. Swa se yon bagay politik k ap jere antre moun sa yo paske yo pa t pou yo. Ò si yo pa mete Martelly avèk tout gouvèneman Laurent Lamothe lan, li menm ladan l, Martelly ladan l an menm tan ke chèf gouvèneman an, e n ap gade ankò. Premye minis li ladan l. Egzakteman. Men m ap poze tèt mwen kesyon tou, E se vre, prezidan Jovenel Moïse li menm li pa la, èske tou, e avèk, paske Jean Henry Céant te nan gouvèneman, e te nan tèt gouvèneman an, e nan, sou prezidan Jovenel Moïse, m panse ke asireman, èske sa ta pral etone tou si, si tout fwa yo ta mete non prezidan Jovenel Moïse ladan yo tou? Ò, Ariel Henry tou ki la jodi a, èske nou ka etone nou demen si Dye ve pou n tande non Ariel Henry kòm moun. Menm jan minis jistis li, Bertho Dorcé, menm jan plizyè lòt minis enteryè, enteryè, ou konprann? Se ke èske gouvèneman an swa pa youn nan gouvèneman tou ki kowonpi yo tou, ki nan pati. Jodi a fòk nou di èske se pa paske premye minis lan toujou gen pouvwa ki fè gen bagay ki poko ka di de li. Paske tout moun sa yo se majorite se moun ki te nan gouvèneman pase yo, sof 4 minis ki nan gouvèneman Ariel la ki ke yo sot entèdi pou antre Etazini avèk lòt peyi ke nòmalman nou konnen ke mesye sa yo gen entèdiksyon pou yo antre ladan l. Jodi a fòk nou wè tout sa k ap fèt la, n ap di nou genyen otorite nou yo ki moutre yo pouryanist. Nou gen otorite nou yo ki moutre yo pa otorite. Yo pa gen otorite pou yo fè sesi, pou yo fè sela. Ann pran egzanp, Etazini, Kanada, yo chak se yon peyi. Men peyi sa yo gen yon ansanm dè nòm ki reji pou fè sosyete yo byen fonksyone. Men jodi a, sitou avèk kesyon lalwa nan peyi sa yo, pèp sa yo, leta peyi sa yo trè sansib pou sa k rele lalwa. Pou fè aplike, pou fè respekte lalwa nan peyi yo. Men jodi a, ki nèg ki la a? Okontrè, se yo menm menm ki mete lalwa de kote pou yo regle afè pa yo. Nou p ap di nèg yo pa konnen ke tout nèg sa yo k ap site la a, ann pran egzanp, Youri Latortue, Lambert, ann pran egzanp Gracia Delva, avèk tout lòt minis ke nou site. Kisa lajistis peyi a di aprè yo fin site non mesye sa yo nan dosye jistis nan peyi a? Pou moutre ke lajistis nan peyi Dayiti ap travay, menm jan lajistis entènasyonal ap travay, lajistis nan peyi nou ap travay tou. Yo ta tou pran woulib lan. Paske yo menm nou pa gen ase kapasite pou nou fè sa. E premye minis kanadyen an Thomas Kerlin li anonse ke peyi l la li menm li pral li pral bay yon anvlòp de 16,5 milyon de dola pou kapab ede Ayiti. Sa vle di nan yon kad dèd, yo pral ede l. Yo pral separe montan sa pou yo fè 8 milyon pou reponn bezwen popilasyon an ki touche pa kriz sa n ap viv la, 5 milyon pou ede otorite ayisyèn yo nan ankèt yo, e pou yo pouswiv e jije koripsyon nan ka koripsyon, kriminalite ekonomik e blanchiman dajan e enfraksyon konèks, 3,5 milyon pou ranfòse e amelyore aksè a lèd jiridik pou lè viktim de vyolans fonde sur le sexe, ainsi que pou apiye le renforcement de l'accès à la justice nan lit kont lenpite e lit kont koripsyon. Se sa ke medya kanadyen laprès li menm, le média canadien e laprès, se sa ke yo menm yo fè konnen. N ap prale pi lwen tou sou menm kesyon nou, sanksyon mesye sa yo, Thomas Kerlin, triyo sa a. E selon laprès, minis federal dè zafè etranjè la, Mélanie Joly, li evoke sanksyon ke li menm li sible ansyen prezidan Michel Martelly e 2 ansyen premye minis Laurent Salvador Lamothe e Jean Henry Céant, kote yo menm li di ke triyo sa a li ede. Se, mesye, bagay la byen klè. Premye minis kanadyen an, m panse ke bagay la byen klè pou nou menm pou nou te kapab pran nòt, pou nou te kapab di mo pa nou dabò kòm Ayisyen, kòm moun ki di nou vle fè peyi, se moun sa yo k bloke nou. M pa konn si n konprann. Si ke gen yon bagay ki pa ka fèt avèk sanksyon tout nèg sa yo, ke se swa depite, ansyen depite, ansyen senatè, ansyen prezidan, ansyen DG, si tout fwa yo pa ka, nou pa ka pran, nou pa ka di bon, fò nou kòmanse jwenn jistis avèk moun sa yo ke yo sible la, malgre anpil moun te konn ap di yo, men se an kachèt, men jounen jodi a, gouvèneman kanadyen an, li menm li afiche l. Kounye a la, kisa nou menm nou pral fè? Yo di, li di, sanksyon triyo sa a, li se triyo ki ede band kriminèl yo ak nan ak pa egzanp aktyèl gouvèneman Dayiti a. Sanksyon sa a li lye li nou sanksyone moun sa yo paske yo lye avèk moun k ap pwofite gang, travay gang yo nan asosyasyon yon rejim kowonpi. Se sa ke. Ebyen, Thomas James, la, ou poko janm konnen kisa k ap di pou Ariel Henry tou, non? Ebyen, se sa. Paske li kòmanse. Se gouvèneman an, se gouvèneman an swa. Èske tout karese san koupe sa a pou rive sou premye minis lan, èske sa kapab raple nou ke se pou yon, nòmalman, kraze peyi total ke mesye dam yo ap evite, sitou entènasyonal la. Paske, jodi a fòk nou kòmanse wè Thomas James se sistèm nan wi, mesye dam yo vle ede n fini avèk li, ede n chavire. Si tout nòmalman nèg sa yo ki se ti pas kout soti sou Youri Latòti, antre sou Gracia Delva, soti sou Gracia Delva, pran Lanbè, antre sou, soti sou Lanbè, pran Fetiè, pran tout lòt nèg sa yo ki toujou la nan tout pouvwa, nan tout gouvèneman yo, se yo ki la. Men pa kont ki pwoblèm ki gen? E pwoblèm nan toujou la tou. Ak yo toujou la, epi pwoblèm nan toujou la, kriz la toujou la, sistèm nan toujou la. Men èske se pou chavire sistèm kowonpi sa a ki pèmèt ke entènasyonal la jodi a kòmanse mete bouch nan bagay la, fouye men yo tout longè pou ede Ayiti jwenn yon solisyon? Paske pwoblèm nan deja sou tab la. Pwoblèm nan deja sou tab la. Èske se yon mwayen, yon fason ke entènasyonal la, ke swa Etazini, ke swa Core Group, bon m pran egzanp, se yon desizyon yo ta pran pou ede Ayiti soti nan sa l ye la, ki fè jodi a, tout moun sa yo kòmanse, non yo kòmanse site. nan kesyon kondwi peyi Dayiti nan sa l ye la. Ò majorite moun sa yo, se moun ki gen pil byen nan peyi yo. Wi, se sa. Se moun ki gen pil byen nan peyi yo. Se yon chwa. Sanksyone yo nan peyi blan an, epi otorite peyi Dayiti yo pou yo fè swivi. Se sa k ap bon pou nou. E se la nou pral kòmanse fini avèk sistèm sa a. Sistèm ke Prezidan Jovenel Moïse t ap pale de li a. Ki gen fò w gen marenn, fò w gen parenn pou w antre nan pouvwa nan peyi sa a. Ou ka fin genyen eleksyon, epi w tande, si w pa gen marenn ou pa gen parenn, menm si se pèp la k chwazi w, si w pa gen marenn ou pa gen parenn, si w pa gen moun k ap veye pou ou, monchè w pèdi eleksyon sa a. Se menm sistèm nan wi. Se toujou yo menm. Nèg yo toujou kanpe avèk fòs pou yo di konsa, pa gen nèg ki ka bare yo. Yo konn pou ki rezon ki fè yo di pa gen nèg ki ka bare yo. Wi, lè nèg la di w pa gen moun ki ka bare l la, li konnen kisa l ka fè. Li gen zam li ka fè, li gen zam li ka fè antre zam nan peyi a, li ka fè kòripsyon, ou konprann, li ka relasyonè l avèk entènasyonal mèsenè pou vin pèmèt li gen eleksyon rapid vit. Se sa n kòmanse wè. Men jodi a, fòk nou wè ansanm, èske se pa yon estrateji gouvèneman, leta lòt peyi yo itilize pou pèmèt ke Ayisyen yo rale yon souf? Twòp desepsyon an Repiblik Dominikèn. Konbyen lane ke nòmalman n ap okipe yo? Konbyen lane ke anpil bagay se lakay nou yo vin pran yo? Konbyen peyi nan pami tout peyi sa yo, jodi a nou bezwen èd nan men yo? Konbyen pami yo, nòmalman, nou te ede yo pran endepandans? Jodi a, ou wè se yo menm ki toujou la kòm sibòdone nou, se yo menm ki toujou la kòm oksilyè nou. Jodi a, fòk nou klè. Nou pa ka rete tout tan pou n ap veye entènasyonal la. Kanada voye sa, Etazini voye sa, Meksik voye sa, Venezyela voye sa. Epi, ou pa konnen kote kòb sa yo fè. Ou pa konnen kot bagay sa yo fè. Jodi a, fòk nou klè ansanm avèk oditè yo pou yo di mo pa yo, pou yo di kisa pou leta peyi a fè avèk moun sa yo. Paske leta ka poko janm wè kisa pou l fè. Paske entènasyonal la depi l fin fè travay li, li pa pral di leta peyi a paske nou gen nou gen yon ansanm de lwa ki reji nan peyi nou. Paske chak peyi yo gen yon ansanm de nòm ki pou fè sosyete yo fonksyone byen. Men nou menm tou, yo kite otorite nan peyi Dayiti yo avèk konviksyon yo pou yo di mo pa yo, Thomas Jossy, nan sitiyasyon sa a. Si yo menm yo sanksyone nèg yo, yo, leta peyi a, otorite peyi a konnen pou kisa yo sanksyone nèg yo. Ha, swit legal la. Swivi a, fòk otorite nan peyi a fè l si yo pa konplis nan sa k t ap fèt. Tout nèg bezwen pouvwa. Tout nèg pran pouvwa. E se toujou ti pas kout. Soti sou minis edikasyon sa, menm lòt minis lan, men yo sitèlman konnen sa ap regle. Soti sou minis enteryè sa, pase la yon ansyen minis enteryè, menm minis yo, menm sistèm nan. Menm moun yo. Menm moun yo. Jodi a fòk nou ede nou konprann e pou n di mo pa nou sou 43 79 22 34, kisa pou otorite peyi n fè avèk tout non nèg ke entènasyonal la, ke swa Kanada, Etazini rive sanksyone. E ke de dosye klè devan nou pou di, men kisa yo repwoche tèl sitwayen, tèl sitwayen ki fè nou sanksyone l nan peyi nou. 43 79 22 34. Ann pran oditè sa, Toxic FM di mo pa bonswa byenveni. Bonswa. Kòman nou ye? Nou pa pi mal non frè. Kote wap koute nou? Ridikè di mo pa w. Yeah, m byen kontan emisyon an paske m Mwen nou touche pwen yo, men n ap byen pase, men fò nou konnen politik la, se jan de bagay li ye. Pou mouvman ki lage l kounye a, ou konn l ap bay ameriken bon sèvis. Yo p ap janm voye men sou li. Li gen anpil kout men l ap jwe la lè l kite pouvwa pou l pa pran kòd. Kèlkeswa sa Kanada, ameriken mande l la, l ap ba li dekwa pou li pa anba kòd. Paske se li ki sou pouvwa. M pa konnen si nou wè sa m di a. Ok. Mèsi bokou, oditè. E 43 79 22 34. E lin nan deja ouvè pou di mo pa w. E jodi a, aprè tout sa k ap fèt, tout sa k ap di, e tout sanksyon ke lòt peyi yo nòmalman pran nòmalman kont e otorite nan peyi Dayiti e ansyen prezidan e ansyen e premye minis e ansyen e direktè e minis ki nòmalman nan gouvèneman sa Ariel Henry ap dirije la li menm sèl li gen 2 chapo fòk nou dil jodi a èske se pa yon sistèm ke entènasyonal la anvi nou anvi ede nou chavire nan peyi Dayiti? Men pa kont sa ke mwen menm Mwen pa rive konprann e m pa rive apiye. Gen yon pwovèb kreyòl ki di se pa lè kabrit fin pase pou ap rele fèmen baryè. Men, yo pral di m la, èske se Ayisyen ki bay yo otorizasyon nan moman an? M pa ka di non. M pa ka di wi se Ayisyen ki bay ni gouvèneman kanadyen an, ni gouvèneman ameriken an favè pou yo sanksyone tout moun sa yo. Men pa kont, se vre, se Nasyonzini, se Nasyonzini ki wè kòman n ap, paske se pa, bon, petèt se pa Ayisyen an swa, se pa Etazini ni Kanada an swa ki te mande pou te fè sa, m kwè se prezidan Chin nan ki te mande pou yo bay yon lis de moun ki k ap alimante gang ak tout non pou te ba li e moun yo, pou te bay non yo e pou yo te pran sanksyon kont moun sa yo. Men m panse ke Ameriken, Kanadyen, bon petèt k ap fè sa jodi a, se pa ta devwa, se pa ta devwa leta peyi n e nan tribin Nasyonzini pou ta mande fè. Pou ta mande fè sa, egzakteman. Men ki nèg? Nèg ki pral rive devan blan k ap bese tèt yo. Nèg k ap rive malgre jan sitiyasyon an ye la, k pral di bon, tout va bien, tout est bien en ordre. E kòman e mesye yo bay fransè a? E tout est bien en ordre oubyen bon m pa konnen. E tout bagay ap byen fonksyone, tout bagay ap byen mache. Tout bagay sa va. Men èske jodi a nou menm nou kapab konfye de travay swa Kanada li menm oubyen Etazini li menm l ap fè pou Ayiti pou n ta di bon li menm sa yo ap paske èske tou anpil fwa yo pa konplis de sa k ap pase nou menm nan peyi a avèk sa ke yo menm y ap finanse swa avèk rezolisyon oubyen avèk bagay ke yo menm y ap pran kont bon pou yon gouvèneman ki pral kont nou pi devan. M pa konn si m pa konn si ou la avè m. Ou wè enkyetid ke m genyen nan sanksyon ke Kanada. Se vre se yon bon bagay pou nou menm men kounya la kisa ki dèyè tout sa? Èske se yon bagay k ap fèt nan bòn e di fòm ou pou Ayiti soti nan kriz ke li ye la? Oubyen èske se yon bagay ke Kanada avèk Lèzetazini li menm li tou pwofite pou l fè tout nèg ki t ap travay pou li yo pou l di bon m divòse avè yo? Paske Etazini ki jwèt li jwe? Se tankou yon moun k ap manje yon kann oubyen k ap souse yon grenn kenèp, epi ki fin souse grenn kenèp la, aprè lè bòk la rete, li oblije rejte l, li pa bezwen l ankò. Se konsa. Se moman pou n akeyi Mèt Elizò, konpayèl nou ki la avèk nou. Mèt Elizò, kòman nou ye? Bonsoir les deux Thomas, bonsoir Direct Star, bonsoir Jean Rony et bonsoir à tout internaute k ap swiv la grande messe, je dirais, la grande messe du soir, ou bien la grande messe vespérale. E se sa? Wi, se sa. Bonswa PDG Toto. Bonswa tout moun. On pakèt moun ki gentan ap rele m la, ki mande m kote m ye. Ou konprann, nou la. E nou te genyen on bagay pou nou t al regle nan zòn Mòn Kayo, sizyèm seksyon pou lwen Lakòn. E sa nous a fallu du temps. E kòm etan done emisyon an, ou konnen, emisyon an se kè nou, nou oblije fè jan, malgre n an reta, men nou rive kanmenm. Wi, sakrifis, sakrifis. Bon bagay, bon bagay. E ban mwen rantre dirèkteman, paske m pa bezwen mete nou an reta. E sitou, yo di, Moun ki an reta toujou gen tò. Les retardataires ont toujours tort. E n ap pale de, si m byen konprann, sanksyon ke les États-Unis et le Canada imposent à certains dirigeants haïtiens. Ok. Mesye gade eta peyi Dayiti. Mwen kwè ke Ayiti viktim de on apatridi depi lè menm Ayiti fonde kòm eta nasyon. Bon, byen antandi, eta nasyon, nou toujou ap pale sa nan bouch, men nou tout konnen, e menm yon timoun ki apèn nan lekòl dezyèm sik, swa an mwayen 2, li konnen ke si gen yon bon pwofesè d'éducation à la citoyenneté, E l ap konnen ke un État-nation, c'est un État au service de son pays, au service de ses citoyens. Ok? Wi, wi. Donk se sa ki on État-nation. Men il se trouve que en 1804, nous avons fondé l'État-nation. Aprè grann batay 18 novanm 1803, nou pral fonde Eta-nasyon an premye janvye 1804. Donk, depi lè sa a, e pitit peyi a, e pou la majorite nan yo, yo vin dè apatrid, yo vin dè apatrid. Sètadi, e konpòtman yo se apatridi. Sètadi, se de moun ki pa genyen oken patriyotism, de moun ki pa sousye pou moun ki sanble avèk yo, moun ki gen menm kòd lonbrik avèk yo, moun ki gen menm enterè avèk yo, moun ki gen menm istwa, moun ki gen menm kilti, yo pa sousye de moun sa yo, yo prefere ap benyen tèt yo, m pa konnen nan yon sòt de, yon sòt de blankofili grav. Donk se kòmsi moun sa yo se blan an kòmsi se senyè, se Bondye pou yo. Egzat, egzat. Men, menm moun sa yo se blankofil, yo toujou pwofite de inyorans, nou wè sa m ap di nou an, de inyorans popilasyon an ke yo ba l on dwa pou l al vote. Li poko menm konn sa pou sa pou l vote. Li poko menm konnen lè l pral vote depite, senatè, prezidan larepiblik, mè, kazèk, asèk. Li poko menm, li poko menm konnen kouman pou l fè bagay sa yo. Li pa menm konnen ke lè l chwazi moun sa yo, lè l vote pou moun sa yo, se yon envestisman ke l ta dwe fè. Edikasyon a la Ok, sètadi ke m ba w vòt la, m envesti nan ou pou m jwenn bon jan lekòl, pou m jwenn bon jan lasante, pou m ka travay, bon jan inivèsite, sekirite, etsetera. Donk, popilasyon an poko nan sa, sètadi, popilasyon an ap benyen nan yon bòl ki plen ensivism ladan l, inedikasyon politik. Il se trouve que ces apatrides, yo pwofite de sa kounye a, lè yo depite, yo senatè, yo prezidan de la repiblik, yo kase kès peyi a. Èske w la? Kou jan ansyen prezidan Jovenel te ka di l, yo foure men nan dyakout pèp la. Yo foure men nan dyakout pèp la. E lè yo foure men nan dyakout pèp la, yo ta pran kòb sa a, yo ta depanse l nan peyi pèp la menm. Yo fè l tounen sou fòm de sèvis. Non, li pa t ap tounen sou fòm de sèvis. Se biznis pa yo. Se biznis pa yo. Men kanmenm, kòm se nan dyakout pèp la yo foure men. Yo ta pran l. Lè va gen on relèvman, on redrèsman enstitisyonèl nan peyi a. Donk, moun sa yo, yo ta pral dè do kat miray. Yo ta pral dè do kat miray kanmenm. E lè yo ta pral dè do kat miray, lè sa a, byen sa yo yo fè a, èske w la, li t ap rete kounye a. Swa pou fè lekòl, òfelina, sant sante. Men kounye a la, Mèt Elizio, avèk kesyon sistèm ti pas kout sa a, èske w t ap janm konprann nèg yo? Bon. Paske si se pa minis sa a,. se Se sa m sot di w, se sa m sot di w, se ti zanmi, se kliyantelism politik, nou nan menm, nou gen menm kolòn ki bat. Èske w la? Zafè popilasyon an, se sa w rele yon kliyantelis politik, se sa w rele ti paskout. Èske w la? Kounye a la, kòm enstitisyon yo, yo p ap fonksyone, donk sa fè yo benefisye de disfonksyonman enstitisyonèl ke n ap akize la a pou yo fouye men nan dyakout pèp la, e lè yo fouye men nan dyakout pèp la, yo envesti l. Donk, ce sont des sots, ok, ce sont des sots de première classe, hein, excusez moi. Ce sont des sots de première classe. Kòman menm ke w ap vòlè lakay paran w, epi sa w vòlè a, ou pran l, w al sere l lakay vwazen an. Ou fè vwazen an vin pi rich, epi w apovri lakay ou. Sètadi, w ap mòde ke w san w pa janm konnen. W ap vòlè pwòp tèt ou. Kòman w di mo a ankò? W ap vòlè pwòp tèt ou. Kòman w di mo a ankò? Non, kòman menm ke w ap. Ce sont des sots. Des sots de première classe. Hein, des sots de première classe et aussi des arrogants sots ou des sots arrogants. Bon. Se konsa m rele moun sa yo. Paske se fristrasyon. Pwòp tèt ou. Mentnan jodi a, des députés, des sénateurs, des anciens présidents, ils sont dans les collimateurs de certains gouvernements étrangers. Je ne dis pas qu'ils sont dans les collimateurs et de la justice de quelques pays étrangers. Ou tande kòman m di l? Ils sont dans le collimateur de certains gouvernements étrangers, tels le Canada et les États-Unis. Les États-Unis. Mwen di gouvènman, m pa di jistis peyi sa yo. Paske, Non, non. nan sanksyon yo pran an, atansyon, nan sanksyon yo pran an, yo di ke mezi sa yo, se pa de mezi, èske w la, pou bay moun sa yo yon sanksyon jidisyè, men se mezi yo pran pou fè moun sa yo gen yon konpòteman pozitif. Èske nou konprann, mesye? Tèt chaje, wi. Se sa k fè, atansyon, nou menm ki la a, nous sommes appelés à être président de la République, nous sommes appelés à être député, à être sénateur, à être maire, à être kazèk, à être ASEC. Sa k ap pase la a, se sanksyon politik, mwen menm, sanksyon sa yo m rele yo sanksyon politik. M pa di sanksyon politik menm jan avèk Youri Latortue non. M pa di l se sanksyon politik menm jan avèk Joseph Lambert, menm jan avèk, kòman w vle lòt la, Gary Bodeau. M pa di l konsa. Mwen di l sanksyon politik paske ces sanctions, ils sont, elles sont, je m'excuse, imposées par des gouvernements étrangers ki di ke mezi sa yo se des mesures pou fè moun sa yo gen yon konpòteman pozitif. Moun sa yo se pa lajistis entènasyonal k ap pouswiv moun sa yo. Men kounye a la. Sa vle di ke, vous avez, nou gen kesyon? Se sa, se sa. Kisa sa vle di? Ebyen, sa vle di ke, atansyon, kòm ces dirigeants haïtiens, ils sont des laquais. Ou konn sa mo sa vle di? Lakè, se de moun k ap, de domestik, de moun k ap pote livre pou moun. Exactement. Èske w la? Ils sont des laquais. Èske w la? De moun ki pa konprann anyen nan anyen, de dwat long siperyè awogan, k ap vòlè afè pèp la, k ap depanse l lòt bò. Kounye a, la question veut changer au niveau géopolitique. La question veut changer au niveau géopolitique, c'est-à-dire au niveau de pays en pays. Très bien, au niveau international, sa pran yon lòt aspè. Exactement. Donk, la politique internationale, ça veut évoluer au niveau, Et c'est pas n'importe au niveau de l'ONU. Il y a la Chine, il y a la Chine, il y a la Russie. La Chine te pale bokou, sitou sou kesyon sanksyon sa yo. E sanksyon, trè byen, n ap rive, n ap rive la. Il y a la Russie, la Chine ki gen dwa de veto. Donk, au niveau du Conseil de sécurité de l'ONU, pa bliye se 5 manm ki gen dwa de veto au niveau de sécurité et du Conseil de sécurité de l'ONU. E la, an nou pale de gran ekiri sa yo, la Chine et la Russie, yo gen dwa de veto. Men, ayè, jadis, kite m di l konsa, Elles ne se sont pas intéressées de la question haïtienne. Mais aujourd'hui, elles s'y intéressent. Yo enterese a sa kounye a. Èske w la? Yeah. Mentnan, piske yo enterese a sa kounye a. Paske m konnen yo p ap fè kado tout bagay yo enterese a sa kounye a. Men atansyon, atansyon, atansyon. Pa bliye, se kòmsi on a un monde unipolaire. Se kòmsi se sèlman Lèzetazini, se li k ap dirije, li k ap sesi, kontwòl mond lan nan men l. La Chine, la Russie, e kòm pwisans, yo p ap vale bagay sa a. Yo pa negosye pou brèl menm. Asireman, asireman, pou mwen, jiska prezan, li flou. Asireman, il veut, et ces deux puissances veulent batailler ou lutter pour un monde multipolaire. Donk se pa sèlman Lèzetazini ki pou ap deside pou mond lan, yo menm, yo gen pwisans, yo gen lajan, yo gen zam, la, nou an matyè diplomatik, relasyon entènasyonal, yo gen lajan, yo gen zam, yo pa ka kite se sèlman Etazini, sitou, sitou avèk Lachin, menm si yo pa vle di l ki se bòs Etazini ekonomikman, paske Lèzetazini dwe Lachin anpil lajan. Anpil lajan, ke l pa ka, ke l poko konn nan konbyen ane. Kounye a, Lachin e Larisi, yo di atansyon, atansyon, peyi y ap rele Ayiti la anba a, kote w la, sa k anba bouch ou la a, li sou planèt la tou. Nenpòt sa k rive l, n ap santi l tou, malgre jis kote nou ye a. Paske, maintenant, le monde est un village global, est une assiette globale, un bol global où tout le monde mange. Se kòmsi pandan nou anndan radyo a la, epi gon nèg ki kanpe devan an ki fè yon bwi la, ou dakò l ap pètibe nou nan studio a. Donk pandan nou chita la, nou fèt pou n anpeche e stope pou bri a pa fèt devan. Malgre l pa andedan studio a. Malgre l pa anndan studio a, men depi l fèt devan studio a, l ap genyen repèkisyon nan studio a. E nou dwe goumen, anpeche, mete sekirite devan studio radyo a pou ke de moun pa vin fè bri, paske bri a ka gen repèkisyon sou nou. Ebyen, se menm jan an e pou Lachin, pou Larisi ki di, atansyon, gon ti peyi ann Amerik la, yo rele Ayiti, èske w la pou w gen kontwòl li depi lontan? Jodi a, nou menm, nou enterese pa kesyon dwa moun. Nan batistè l'ONU, se te goumen pou l'instauration de la paix. Èske w la? Jodi a, nou pa wè lapè a. E se yon kesyon de peacemaking e peacekeeping, nou pa wè l. Enben, jodi a, nou menm anndan Konsèy de sekirite a, nou voulon kiyè lapè ann Ayiti. E moun ki pou fè sa a, se ou, paske l lakay ou e ou gen kontwòl ou, li anba titèl politik ou, se ou ki pou al degaje w pou fè l. E moun nou sispèk la, moun sa dwe sanksyone totalman. Men kounye a la, kisa ki aprè sa, se vre se yon desizyon ki pa politik, men kounye a la, kisa ki pral fèt aprè, ki swivi ki pral fèt? Se vre sanksyon an fèt, sanksyon an. La se, se pi, jistis ayisyèn. Se l'aspect le plus important de la question. Exactement. E puiske peyi sa yo di ke yo yo p ap bay moun yo yon sanksyon di jidisyè, se yon sanksyon politik ki pou pèmèt ke moun sa yo chanje fizi yo depol, pou moun sa yo gen yon konpòteman pozitif. M ap rive kote w vle rive a. Maintenant, il revient maintenant à la justice de notre pays. Alors, je dis la justice de notre pays, entre guillemets. Ban m montre w, otomatikman ke peyi sa yo di, men moun nou fout deyò, ekskize mwen, men moun nou fout deyò, poutèt yo pa pwòp, y ap finanse aktivite gang, paske nou gen yon sistèm de ransèyman ki pwisan, nou rive wè, men sa k pase, ekoute, si lajistis la te fò, ou te dwe jwenn komisè gouvèneman e Pòtoprens lan, li te dwe kòmanse ekri lanbasad Dèzetazini, lanbasad di Kanada ann Ayiti, ban nou sa w gen nan men w lan, ban nou Wi, egzakteman. Kòmanse chèche. Paske ensekirite a, tout sa yo, se pa nan peyi pa yo a, men se nan peyi pa w la, sa konsène w. Epi, enstitisyon nou genyen tankou l'UCREF, l'ULCC, la Cour des comptes, ces institutions faillent à leur mission. Men pa bliye tout moun ladan. Enstitisyon sa yo pa vle dan anyen. E mesye, m ap di nou sa, nou wè sanksyon sa yo la, sa mete nou toutouni. kòm dezòd sou latè, kòm moun ki pa bon moun menm, paske nou pa aksepte aplike lalwa. Et si vous voulez savoir pourquoi les nations périssent, al gade enstitisyon yo kòman yo ye, si se pa t enstitisyon yo k mouri anvan ki fè nasyon yo peri. Nòmal, nòmal. Jodi a, piske nou pa vle aplike lalwa, nou pa vle fè sa lalwa mande, e se pou sa ou wè n ap peye tout bagay sa yo la, nou pa ka bay pitit nou manje. Yon fanm ansent pa ka al lekòl, pa ka al lopital, je m'excuse, e timoun pa gen dwa a l'éducation. Vous qui êtes jeunes, vous n'avez pas droit au travail. Men se paske gon ti gwoup lakè, gon ti gwoup vagabon ki konstitiye tèt yo an une oligarchie économique et ki ap sipòte de vagabon k pa t menm ka depite, senatè, prezidan, e depanse nan yo, epi pou yo kapab kontwole yo, ou vin jwenn ke pouvwa ekonomik lan, li alyene pouvwa politik la. Sa vle di kisa? De twa nèg ki gen lajan, k ap fè lajan nan move kondisyon, yo sipòte nenpòt vagabon, tankou Michel Martelly, j'ose le dire, vin prezidan de la République, ok, Jovenel Moïse vin prezidan de la République, ils sont, yo fòme yon sòt de doublure pou yo kapab gaspiye lajan peyi a, e jodi a nou dwe pwofite, peyi a dwe pwofite de sanksyon sa yo, politik sa yo, pou yo kapab fè moun sa yo mete yo yon ti kote. Mete yon ti kote, men fò lajistis la bon. E se nou menm tou mesye, nou menm ki nan près la la DIEX la. Ou gen dwa sa tou DIEX la. E pa menm dwa sa, ou gen devwa sa DIEX la. Pou lè pral gen eleksyon nan peyi a, tout vagabon sa yo site non yo la. Nou poko gen prèv, men n ap mande prèv. Wi, kou, ok, bon, lè a deja rive, men ann di tou, si prezidan Jovenel Moïse te la, èske non li pa t ap, ou pa panse non l te ka site nan pami moun, swa k ap finanse, paske minis li, ansyen minis li ladan l, m ap pale de Jean Henry Cyr. Kite m di w, non, sa l di a nou pral ale, bon, 2 minit, sa l di a enpòtan wi. Ekoute, ou konnen Jean Rony, depi yon nèg prezidan isi, e i konn se papa Bondye l ye. Premye minis lan pa egziste pou li, minis pa egziste pou li. Ok, se kòmsi se yon sistèm, se yon prezidansyalism. Ok, pa gen anyen ki egziste pou li. I t ap fòseman difisil pou w te jwenn yon prezidan de la repiblik ki gen gouvènman l nan grimas pou l pa t nan grimas. Mèsi bokou mesye, se te yon plezi. Se te yon plezi pou n te la, Thomas Kerlin, mesye spò yo deja la. Ou konnen, se yon moman eksepsyonèl, nou pa ka kont sa. Trè kontan pou m te la avèk ou. Mèsi bokou, yon lòt solèy, yon lòt lalin. Rete konekte pou swit pwogramasyon jounen an. Mesye spò yo deja la. A demen si Dye ve. Granm douvanjou, yon 1804, bajou ta pral kase. Avan solèy la te leve, ewo yo te gentan fè diferans lan. Ayiti jounen jodi, se non an ki rete. Men nou ka refè l, nou ka refè 1804. Di mo pa w, Di mo pa w, se yon emisyon ke pitit Nòdwès ka chita bò yon sèl tab pou pale nan yon sèl mikwo, pou poze pwoblèm peyi a, deba politik, sosyete, lakilti, tout sa yo ak lòt sijè ankò. Aktè politik, ajan de devlopman, vodouyizan, ti machann, komèsan, elèv lekòl, elatriye, vin di mo pa w anndan emisyon sa. Pa bliye pou vin di mo pa w la chak inè 3 zè du lundi au vendredi sur Toxic FM. Le sport, la musique, la culture, l'information, l'évangélisation, l'éducation, la santé. Suivez Toxic FM, le seul KCK sur les cadrans. Suivez du 20 novembre au 18 décembre le déroulement de la 22.